chaje. Se la tout timoun granmoun vin amize. A mesye, gad on paj, tèlman m ri mwen gon pise. W ap jwenn bon nouvèl, bèl kontès, ou pa pèdi tan w. Menm si w ta fache depi w moute, fòk ou griyen dan w. Yo branche jis Ayiti, Miami, Kanada. M ap salye tout moun, non pa m se Théo. Kesyon jodi a soti dirèkteman de Deco Live. Kesyon an pati konsa. Èske si w gen madanm ou oubyen mari w ap cheat sou ou, si w gen yon zanmi w ki wè l ap soti nan yon pozisyon se cheat li sot cheat, èske ou menm ki mari a oubyen madanm nan ou bezwen pou zanmi an ta rele w vin di w sa oubyen ou pa bezwen konnen? Mwen Mike ING, Babas represent, Santo represent, bagay sa yo. So, pou n reponn a kesyon an ke si w gen madanm ou oubyen mennaj ou, li preferab ke w pa konnen oubyen ou pa chèche konnen vi ke l ap mennen deyò. Konn sa m vle di w lan ke lè konsa w ap viv pi byen. Yo, menm jan sijè a pati a menn pou mwen, si m gen madanm mwen menn, fò nèg yo di m konsa ke ou wè l tèl kote a menn. So, m te ka di w, se fwaye m ap vin eseye kraze menn. Sa vle di gen de bagay ou pa chèche konnen yo. Paske se nan diskisyon w ap vin mete m avèk madanm mwen menn. Ou konprann sa m di w lan menn? À vrai dire, anpil moun konn vin di ke si mennaj yo ap fè whatever sa ap fè sou yo an, l ap cheat, yo pa bezwen konnen paske yo pa voye moun nan biznis yo avèk mennaj yo, paske mennaj yo se mennaj yo, ok, sa, si mennaj yo ap cheat sou yo, so y ap just konnen sa ba yo menm. À vrai dire, sa se opinyon pa yo e men m pa kont sa tou. Mwen menm, yes, yon fwa, de fwa, yon moun kapab vin di m ke mennaj mwen ap cheat sou mwen. Si w pa bon zanmi m, pa vin rakonte m anyen sou mennaj mwen. Pwen final, paske m ap ba w laverite. Si m gon zanmi m ke m pa close avè l, e m wè mennaj li avèk yon lòt fi oubyen yon lòt gason, m p ap di l sa. M p ap di l sa, why? Because se pa biznis mwen. Nèg la gen dwa fè yon bagay pou li menm li panse ke se pi bon bagay li te ka fè l vin di w men men konnen konsekans yo tou men imajine w menm ou fè 1 an, 2 zan, 3 zan avèk yon moun epi w konnen menm lè yon moun di w yon bagay konsa sa ap touche kè w anpil men sa gen dwa menm fè w tiye yon moun pou sa men. Avan tou, non m se Ti Blòd te frè depi Miami, Florida, kòm tout moun konnen deja. Pou m reponn a kesyon w lan, si m ta gon mennaj ke yon moun ap pase li wè l nan lari avè yon lòt nèg, swa ap peze oubyen ak ap fè sa ap fè a, m pi pito pa konnen ke pou moun nan vin di m. M ta pi renmen wè a de je m, tan pou se zanmi m vin di m. Paske m pa renmen kwè nan yo di, yo di. Sa pral depan tou jan mwen close avèk moun nan. Jan mwen close ansanm avè l, and then li wè senserite mwen anvè nèg lan, anvè mennaj lan, epi li vin di m ke, Nami, mwen mennaj ou ap cheat sou ou, avèk tèl ou tèl moun. And then, se pa ke mwen pral, lè moun nan vin di m sa, m pa pral just go off, like, kote mennaj li, men m pral di l ke, whatever, entèl moun vin di m ke ou cheat sou mwen, se lè sa m pral chèche jwenn atansyon nèg lan plis, m pral chèche antre nan konvèsasyon avè li plis, ba li plis tan, mennen envestigasyon pwòp mwen menm pou mwen, pou m konnen si mennaj la ap cheat sou mwen vre. Okay, I mean, come on, guys. Friends these days are jokes. All of them are jokes. I don't trust anyone. I don't trust friends. I'm not the type to just trust any friend. I would rather see for myself. I'm not naive or anything, but it's just how it is. Like, I don't think it's right to just go off on what friends tell you without you seeing anything. So, that's what I think. Make sure fò moun nan gen prèv. They have to, or e tan w ap gaspiye because it's not anything. What you're saying doesn't mean anything to me if you can't prove it. Yes, my boy. Tra pa bezwen rive ladan. Mwen, m pa nan nèg, pa nan madanm mwen. Pa gad sa madanm mwen ap di m, bagay sa, pa vin di m anyen de madanm mwen, madanm mwen sesi, madanm mwen sela. Ti manje, lè madanm mwen kite m konnen kisa l pral fè manje mwen ou menm. Non, monchè, pa gen bagay konsa. Madanm mwen se pa m, pa swivi madanm mwen. Patnè m nan, zanmi ta nan pa rive jiske la. So. M pa tolere ankenn moun, anybody, ke l te frè, sè, kouzen, kouzin, pou vin pale m de mennaj mwen, pral di m konsa, ah, yo, m te wè mennaj ou nan bal, m te wè mennaj ou this and that. M pa nan sa. Menm do se verite li te ye ou wè l a de grenn je w li wè w wè l men m pa di m pito se mwen te wè l alò vin di m li an m pap janm kwè w m ka panse se parèy mwen w ye gason gason w kap fè yon jan ou kraze sa oubyen w renmen fanm nan w benyen pran l ou vin fè yon koze sou li but si se mwen t wè sa a de je m you know m wè w m kenbe w m ba w sa m pa ka plis asepte l pase ke se mwen ki di m. Vin di m sa yon fwa, de fwa, twazyèm fwa m pa bezwen konnen. But si w vin ap kontinye ap vin di m sa, so m pral poze tèt mwen de kesyon, ok, poukisa w oblije ap vin di m sa chak nèg la vin cheat sou mwen, ap vin di m, ap vin di m sa, èske se relasyon w bezwen kraze, oubyen tou, you know? Si m se te yon fi ki te gen foli, and ou vin di m sa, and like, m tonbe m endispoze. It's like, m tonbe m endispoze, and e sou ou. So, ou ka kwè yon byen w ap fè m, yon mal w ap fè m. So, pou l vin di m sa depann de ki moun li ye. I just hope that I'm close with you or something. Yon blòdè ta wè mennaj mwen yon kote, ou santi plas sa mennaj mwen pat dwe la, m baw otorizasyon ou mèt bal 2 kalòt paske m konnen lè sa li menm li pap ka vin kote m pou l vin di m konsa ey Deco this and that ou wè vè moun nan te banm te banm yon kou m pral mande why li pap ka pale m. Si l pap ka pale m sèke ou menm ou vin gen rezon men mwen menm pa vin di m pa di m konsa oh bagay m dèyè mennaj ou nan bal m dèyè mennaj ou okenn kote mwen menm sa m pa tolere l kite m m ap wè kanmenm paske sa k pou di w lè w vin di m sa sa k pou di w lè w vin di m sa m pral kite mennaj mwen kiyès ki te di w ke m te m te prè pou m te pran yon mesaj konsa. Kiyès ki te di w m te prè pou m te kite mennaj mwen deja? E, depi w wè moun nan nan move pozisyon, si w ka di patnè w sa, sèke w di patnè w, a, fanm nan pa bon non menn, ou sipoze kite fanm sa. But, mwen menm, a bon entendeur salut, nèg pa siveye mennaj mwen, nèg pa siveye madanm mwen, kite m, kapasite pa m, m ap kenbe l yon jou kanmenm.